Mwen Denis nan achte lwil lo la. Se pa de mete nou mete. Lwil lo la dire. Ah monchè, se pa defi monchè. Pa sanm m gon grangou la frè m. On grangou menm. Ya m gon grangou, mwen cho la. Gè Vietnam wi, bay bon sitou gè Larisi a Ikrèn nan la. Anndan m nan la. Gran peyi monchè, gran peyi. Anndan m wi la. Men sa pase menm, fò m ta manje. 100 goud m genyen, ou pa gen anyen menm. 250 goud monchè. Men n ap fè yon pate 150 goud. 150 goud. N a manje la demen. Ale on pate 100 goud pa fè anyen non pou nou. Monchè. Bon, si mwen, si te gen pate 15 goud, m ta pran 215 goud. Ale, yo p ap vle bay yo sa. Bon, m p ap rete non frè, ban m al tcheke pate a. Bon, zòrèy k ap grate m la menm. Zòrèy ap grate w menm. Non, m gen pa m pa netwaye de m la. Gen pil kèk ladan l la. Bagay ki t anndan zòrèy mwen. Alò, wè tenten an parèt la, bagay sa yo. Avèk pil pate yo. Hey yo, Thug man! Yo, TMK! Ah, ou vin cash man! Oh, sa nan zòrèy konsa? Kaka. Kaka zòrèy Thug. Ba yo pil. Ah, monchè, nou gen mwa de tèb la baki. Shit, e pa tèt anba non man. Ah, monchè. Yo kote nou man. Sinon, sinon, ala non man. Sinon sòti demen maten, papa. Yo, paske ou konnen fò pa twò rete menm. Fò pa twò rete, paske Yo, pa gen moun lakay yo, m la pou biwo la. Fò pa twò rete yo. Pa gen moun lakay la non. Yo, silvouplè, sipòte m, brother. Sipòte m. Mwen jodi a la, yon dosye, brother. Non, mwen jodi a la. Silvouplè, frè m, silvouplè. Pa rete. Talè, li talè, li nan wout la, talè, l pèse sou mwen. E depi l gen malè, l gen kote l pran, m pa ka fè anyen. M pa ka fè. Ou konprann sa la? Fò ta ban m. M ap pran jòf kanmenm. M ap pran jòf. Yo! Bay lè di sa bon jan l ap gade toupatou, toupatou. M pa ta swete w pran jòf menm. M ap pran jòf kanmenm. E si w wè Tino, fè tankou w pa wè l, tande? Tino, m wè kèk bagay nèg la achte wi. Pran la frè m pou m verifye. Monchè. Enben yo. Yo, li pa jwe la, e di sa ka vin fredi nèg. Son nou a. Ouvè kò w. Epi l kèch mwen. Wi. Jan misye gentan ranje bouda l la. E pa tout nan lòm li fè jwe. Gyèt manman. Yo Thug. Yo frè. Yo. Men pate a, oh, sa bay moun pou 150 goud frè m. Ka pou ka, brother, n ap separe li. Ka pou ka, oh, bon met plis kòb ka pou ka, pa fè m sa papa. Sa misye ap di la menm, si se mwen ki te met plis kòb m pa t Non, pa fè sa, si se ou, men sa e mwen. Thug di nou, nou diferan. Mwen m ta prefere pa manje pate, mwen kraze. M te gentan met napkin la, m met moso pate. Yo ka pou ka frè m. Non, m ap di w anyen non, brother. Ka pou ka. Mande kote. Ka pou ka. Ah, misye pran plis pate. Men, kòm li chache w vle, ban m met napkin nan. Kraze. Yo, poukisa w fè sa ti moun? Bon. An fòk met napkin la, an fòk met napkin la, men epi gwo pate. Napkin anba, konnen yo ba yo tout napkin. Kraze. An sa manje napkin nan. Bay bouye. Kraze. Yo te gen menm sa achte, pa te bon, on kantite napkin wap manje. Li vin pi gou. Li vin pi gou. Kraze, gade ti moso ze ki nan kole bò napkin nan non. Nèg kraze. Mesye, napkin sa yo genlè yo met vitamin nan yo tou pou yo fè pate yo pi gou lè w ap manje a pate. Non pa manje. Ak gade m pito. Ey, ak tout konnen mwen sou nan kolè. M ap fin netwaye san yo, papa. Sa va, sa va? An sa manje napkin nan. Sa bouyi. Men kraze.